fanatik yo vrèman sipòte albòm nan e albòm nan still kontinye ap fè wout li trè byen. Èske w aksepte kounye a w se yon atis entènasyonal? M panse ke m se yon atis ki sou yon bon wout, ki dwe kontinye travay, pa vre Guy? Guy, m pa konn si w gen kèk kesyon sa w ap fè. Alò, kesyon pa m nan se pa rapò albòm nan k soti, malgre sikonstans yo, pwoblèm pèsonèl, pwoblèm peyi, rezilta ou eskonte a, èske w t atann ou a sa? Ah, bon, aprè tout sa k pase yo, non. M te di bon, albòm nan ka tonbe, l ka mouri. Men jiske la, pa rapò a tout albòm ki soti yo, QQA rete the best nan numbers. Nan numbers, e fanatik yo vrèman reyaji lè m ap chante mizik yo. M kwè chak, la m jwe 4 mizik ki sou albòm nan, oubyen 5, Ou se yon melodi, Rete la, All on Me, M pa la ankò, Rete la, ki mizik ankò? M jwe 5 mizik ki sou albòm nan, donk sa vle di ke yon albòm ki gen 15 mizik, w ap jwe, w jwe 5 mizik ladann e albòm nan fèk soti, m panse ke se yon pakèt bagay li ye. Anpil moun konstate ke ane k pase yo la, mwa k pase yo la, gen anpil fanm ki emèje, ou se youn nan premye moun ki kanmenm eklate nan rejis sa a. Ou fè yon albòm, kòman w wè tèt ou pa rapò a tout moun ki eklate yo, de manyè jeneral, pa yon moun an patikilye? M panse ke m ap ekate m de plis, paske mwen m sou yon lòt wout, e li pa fasil, men m panse ke Rutshelle se yon wout pou l trase lòt wout pou lòt medam k ap vini yo, paske la a, si yon fanm ka kwè nan tèt li ke l ka kanpe devan yon djaz pou l fè sa l ap fè a, se paske yo wè Rutshelle ap fè l. E m panse ke fò m kontinye travay, e m kontinye ouvè lòt wout pou lòt medam k ap vini yo, pou yo ka gen plis konfyans nan tèt yo, pou yo kontinye travay tou. Non men kounya la men youn nan bagay ki wè wi, anpil fanm ap bay tèt yo tit, y ap bay tit, men menm konsidere w kòm the queen of konpa, of the HMI. M pa bay tèt mwen, m pa gen anpil mizik konpa, donk m pa ka bay tèt mwen konsa. M panse ke m se yon world artist, donk sa vle di ke m ap fè mizik, m ap fè world music. M p ap fè konpa, m p ap fè zouk, m p ap fè. So w ap aksepte avèk the queen of the HMI? Mwen menm m ap patisipe pou m di, again and again, Rutshelle ap atis fanm ane a. M kwè sa. Thank you! Non men se serye e gen de bagay ki fèt ou gen dout men lè w gen de bagay sa rive m nan karyè m ke gen de bagay ki rive lè nèg panse m pral mouri epi e valè yo ban mwen. Paske konparezon an pral fèt epi w wè diferans lan. Mwen fè ti enmède Rutshelle, dènyèman m fè ti enmède Rutshelle. Epi kèlke jou aprè m wè l lage chife m di yes I got her. Tankou m te bezwen yon bagay, mwen di kèk kot album Rutshelle la e ou konnen m goumen anpil pou sa e ou konnen m son moun m respekte men kèlke jou aprè l lage chif la m di wi m te just bezwen l soti chif yo. Non, si e pou chif, pa gen, m ka garanti w, pa gon album ane sa k ap fè chif pase m. Non, pa gen album ane sa. Sa k fè sa? Kot sekrè a ye? Travay pwomosyon oubyen platfòm ki distribye yo? Anfèt, non, se menm pa, se menm, se tout, se tout. Se tout plan marketing nou fè on mwa, album nan soti on mwa prevant. Se premye estrateji ke nou te fè. Donk sa vle di ke chak tan y ap voye yon email ba ou pou yo di w album nan pral vini, album nan pral vini, donk on mwa pwomosyon. Album nan prevant, epi kounye a lè album nan lage, moun yo pa t expect ke m ta pral fè yon album ki gen tout divèsite sa. Yo panse ke m pral fè konpa paske Rete la soti, M pa la ankò soti, Ou se yon melodi soti, se te 3 mizik dansant. Pa rapò avèk atis entènasyonal yo tou, mwen panse ke m fè yon gwo kou pa rapò atis entènasyonal. M pa konn sa w wè Leroy. Youn nan pi bèl mizik m panse ke ki reyalize sou album nan, se Good Girl. Se mizik prefere m. Good Girl pa ladann! Non, but the thing is. Ane a, ane a Good Girl soti. All on me. Mwen menm se. All on me. Non, m ap toujou renmen Good Girl, m p ap ba w manti. M pa konnen, gon sekrè ladan l. M jwe nan youn nan album ou te gen, se te Dènye Won. Epi m vin retwouve m nan Good Girl. Felisitasyon ankò. Non men sa m tolere talè a se on album se bon men playing album lan live se ankò bon. M apresye sa k ap fèt la la. M pa konn se te m pa konn m wè Gregory dèyè a. Sa enpòtan. Sa se klè. Non sa enpòtan. Se pa gran choz pa rapò a setup men sa m tande a koulè solo misye ap jwe kibòdis la ap jwe a li dansab anpil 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 kontrèman a lontan se te enjoy pèsonèl e tande la Rutshelle trè dansab. Kite m di w ke Greg se premye moun ki peye m lajan nan endistri a. M te gen 13 an. Kiyès? Greg. M te gen 13 an, Greg di vini m pral fè w fè koral pou yon djaz, pou Crazy, epi l peye m. Donk mwen menm avèk Greg nou gon long relationship. So that's why w wè Greg, si Klass p ap jwe, definitivman w ap wè Greg avè m. Bon bagay. Reyalite a la, e Rutshelle konprann sa l reprezante, èske sa vle di tou senpleman tou gon konpòteman apwopriye pa rapò a sa w panse? Ou oblije, ou oblije, se tout on package. Gon jan pou pale, gon jan pou danse, gon jan pou anime e gon jan pou vann mizik ou. Donk la jodi an se pa sèlman lavwa, se pa sèlman la beauté, y a l'éducation. Fòk ou trè edike an 2021. On atis w ap fè mizik, ou pa ka fè on entèvyou ou gen pwoblèm. On atis w ap fè mizik, ou pa ka pale avèk medya, ou gen pwoblèm. Donk se tout on package. Donk se Rutshelle ki donne le ton? M panse sa. Antouka, on sèl bagay, w a gentan reponn kesyon sa lòt kote. Se t on plezi Rutshelle. Mèsi Leroy, mèsi, mèsi Guy Wewe. Guy Wewe, mèsi Freddy, Freddy Jean Baptiste, mèsi tout moun. Thank you so much guys. Ménard, mèsi people, thank you so much guys and I love you, thank you so much. Felisitasyon, kenbe la. Thank you chéri. One love.